Bonswa oubyen bonjou mes amours, donk sa pral depan de lè ke ou menm wap gen chans pou gade videyo sa. Videyo nou pote pou ou jodi a se yon videyo ki trè tris e ineksplikab dabò. Tout moun konnen ti pitit sa ki gen sèlman 8 lane ki rele Da, ki trè entèresan, ki gon foug, ki gon entèlijans, oh my God. Donk a chak fwa lè pou m pran tan pou m tande se ti pitit sa, se te toutafè nòmal. Donk, jodi a nouvèl la tonbe, donk se yon nouvèl ke pèsòn poko ka kwè pou moman la, paske mesye a monte li vin kòmsi, li vin konfime ke Da li pa pami vivan yo ankò. Donk se yon bagay kòmsi ki parèt yon ti jan twoub, èske l te malad, kisa l te genyen, yon ti pitit kòmsi ki gon entèlijans, ki vini pou l viv, kisa k pase? Donk fanmi Da li enkonsolab. Donk nou pa konnen kisa ki ka vini aprè, men pou moman la, ti pitit sa ki entèlijan ke yon pakèt moun te renmen sou rezo a, li pa pami vivan yo ankò guys. Donk se di e nap swete fanmi Da, papa li, sè l nou pa konnen kòdoleyans. Paske sa fèt deja, li ensipòtab, nou pa ka sipòte l, nou pa ka kwè l, nou pa konnen men nap tounen pou rès detay yo. E nou pap rete plis, avan nou rantre nan videyo a, nap pran le swen pou nou salye tout chè abòne nou yo. E a ou menm ki pral tonbe sou videyo sa, donk dò e deja mwen swete w byenveni. Donk meyè fason w kapab sipòte nou, se lòske ou touche sou ti bouton sa ki make subscribe oubyen abòne. Se meyè fason sa ou kapab ede nou e sipòte nou sou platfòm sa. Nou pap rete plis, ann al swiv, ann al tande avèk pwòp zòrèy nou. Sa va lwe nou tout. Non pa m se Yeni e se sekretè jeneral ARL epi Toy A. E tou 2 mouvman ke nou wè nègès mètrès Toy A lanse yo e ke nou toujou ap swiv sou rezo sosyo yo. E jan anpil nan nou ka gentan tande l, malerezman nouvèl la konfime ke wi mètrè nègès e nègès Da ke nou konn ap gade nan videyo, ke nou konn ap gade tout avèk Toy A, malerezman li janbe. E mwen m poko ka aksepte nouvèl la, m poko ka aksepte nouvèl ke nègès la disparèt. Se yon ti pitit jan nou konn toujou konn ap wè li, nou wè li chaje foug, nou wè li gen anpil detèminasyon. M kwè le 29 janvye se ta pral fèt li, li ta pral fè l 9 an. E malerezman, e aprè midi a, ou di mwens pou mwen la, li gentan trè ta. Nouvèl mwen aprann se ke se sa. Da depi kèlke tan pa t byen. E nou pa konnen ki sa l genyen, si se sa ki gen pou wè avèk kowona oubyen kèlkeswa sa li a, nou pa konnen. E se vrèman tris, se vrèman tris. E m ap swete, m ap prezante paran yo, e paran Da, kondoleyans, e fanmi, tout moun ki konn abitye swiv li. E malerezman, lavi a se sa. Ou pa ta dwe disparèt a laj sa. Yon timoun pa ta dwe nan mouri oubyen janbe oubyen travèse nan laj sa, 8 an, 9 an. Se pito nou menm ki yon ti peu plis aje, a la limit. Men lanmò se yon bagay nou pap janm abitye ansanm avè l, men ou pa ka nan laj sa pou w ap pèdi timoun, se pa posib. Yon timoun pa gen dwa ap mouri nan laj sa. E se yon bagay ki tèlman, e, anfen, ki tèlman tris, m pa menm jwenn mo m ta ka mete sou li. Se di m ap di nou, pou moun ki abitye ansanm avèk Da, ansanm avèk Toya, se yon ti pitit ki tèlman enteresan, toutan nou nan telefòn, l ap di w, e, kisa l anvi vin ye demen, e kijan l kontan, ou, nou tout nou t ap gade, nou wè se yon timoun ki epanwi. Depi l ansanm avèk Toya, li epanwi, li kontan, kè l kontan, l renmen chante, l renmen di tèks. Mwen menm toutan si m ap di gen tèks, m ap di Da ou twò piti, ou p ap ka di tèks sa, li twòp pou ou. Li di, o gason ye, li pa enkyete w, m ap konnen l wi. Depi m vle, m ap konnen l. E Toya tout ap travay ansanm avè l, travay lekòl ansanm avè l, nou tout wè se tankou pitit li ye. Sa se yon bagay m pa ka aksepte. M di se pa posib, se pa posib.